Bonjou fanmi yo, kòman nou ye, kòman nou ye? N ap gade nan vil Tapachula, kote yon bann Ayisyen te arive fè mach pasifik. E nan mach pasifik sa yo, Ayisyen yo te arive fè, se paske yo te bloke nan, yo ta rive bloke nan vil Tapachula, enben se dè rezon sa ke Ayisyen yo te arive fè yon mach pasifik dekwa pou yo te kapab jwenn dokiman. Daprè kèlke enfòmasyon ki arive jwenn nou, Ayisyen sa yo, se son de Ayisyen ki te arive genyen 2, 3 mwa nan vil Tapachula, e jisteman yo pa t ka jwenn dokiman pou yo sikile andedan Meksik lan. Dam sa n ap gade la, ki se rele Julsa Alexandre, e manzè se yon Ayisyèn ki pale espanyòl la byen. Manzè te di li menm li gen kèlke mwa nan vil Tapachula, paske vil Meksik lan gran, li bezwen dokiman jis pou l te ka arive jwenn pwen destinasyon sa a, pou l te ka al travay, paske kote yo ye a, yo menm, yo pa ka viv byen nan vil Tapachula. Daprè kèlke enfòmasyon, imigran yo kenbe Ayisyen yo fèm nan vil Tapachula pou yo kapab kenbe Segules, m pa konnen se pou sa k te pase ant Ozetazini avèk Meksik lan, ki lakoz Meksiken yo kenbe imigran yo fèm konsa. E n ap di tou nan vil Tapachula tou, daprè enfòmasyon, daprè kèk enfòmasyon ki arive jwenn nou, se pa yon vil ki tèlman bon. E anpil Ayisyen te oblije pran lari nan sans yo te fè manifestasyon an, m te kontan tou. E se sa k fè ke, e nan sans yo te fè manifestasyon an, se paske yo te fè yon mache pasifik. Mache pasifik sa, yo pa t fè vyolans, yo pa t fè anyen, jisteman pou yo te kapab pran lari a, yo t ap mache avèk yon plak nan men yo pou yo te kapab jwenn dokiman pou yo ka rive nan pwen destinasyon pou yo kite vil Tapachula pou yo arive sikile nan vil Meksik. E se konsa n ap gade, Ayisyen yo te oblije pran wout la apye avèk kèlke pankart ki ekri nan men yo, ki te ekri an pòtigè e ki te ekri an espanyòl, ki te ekri an anglè byen tou, pou yo te kapab rive devan Comar, pou yo te kapab jwenn kèlke dokiman pou yo sikile nan peyi a. Jessica li menm li pa t met dlo nan bouch pou l te arive pale, di kisa ki t ap fè l mal, di kisa ki t ap fèt nan vi pa l li menm, dekwa li menm pou yo te kapab jwenn dokiman pou yo te ka rive nan pwen destinasyon sa. Li menm, nou konnen trè byen, nan vil Tapachula, nou konnen bagay yo pa osi fasil. Anpil Ayisyen ap soufri de sa, anpil Ayisyen ap kriye, e anpil Ayisyen pa gen lajan pou yo lwe kay, sa k ap dòmi nan lari, nan vil Tapachula. Enben, se nan vil sa a, imigran yo kenbe Ayisyen yo fèm pou yo pa rive nan pwen destinasyon kote yo vle ale a, pou yo kapab jwenn travay, pou yo kapab pou yo jwenn dokiman, pou yo kapab sikile nan vil peyi Mestik. Enben, nan sa n ap gade la, nan vil Tapachula, se la ou konnen pifò Ayisyen yo bloke. Se la pifò Ayisyen yo bloke nan vil Tapachula e pifò Ayisyen yo arive bloke, yo pa ka jwenn dokiman pou yo kapab ale nan pwen final. Daprè kòlèg nou, ankò yon fwa, ki t ap pale, yo di yo li menm, misye rele Juan, e misye li menm di konsa ke li menm, li gen oprè de 3 mwa nan vil Tapachula, pa gen yon imigrasyon ki okipe l, okenn imigrasyon, leta pa tanmen voye zye sou yo, gen moun k ap dòmi nan lari, gen moun ki pa ka jwenn kay pou yo lwe paske imigran yo twòp nan vil Tapachula. Li menm l ap mande avèk otorite meksiken yo, l ap mande avèk imigran yo pou yo kapab libere yo, lache pye yo, pou Comar arive fè travay li, pou l kapab lache pye yo pou y ale. Se sa ke misye li menm li t ap rapòte, li t ap di li menm yo pa vin rete la, jisteman, yo, pou yo ba yo dokiman pou yo rive nan destinasyon kote yo vle ale a. E Ayisyen yo te toujou ap kontinye fè manifestasyon devan Comar, devan imigrasyon yo ta rive pou yo kapab ede yo jwenn dokiman, pou yo kapab rive jwenn pwotokòl sa pou yo sikile nan peyi Meksik, pou yo kapab jwenn travay, medam e mesye, pou yo travay. Enben, se konsa, jan Ayisyen te fè l la, malgre malerezman gen anpil moun ki t ap kritike Ayisyen sa yo pou yo kapab jwenn, pou yo kapab di y ap bloke wout pou lòt Ayisyen ki dèyè. Non, se pa sa ditou. E sitwayen sa n ap gade la ki rele Pierre, misye se yon Ayisyen, men malerezman misye pa t byen reponn kesyon imigrasyon t ap poze la. Imigrasyon te poze misye kesyon, yo te mande ki kote l vle ale. Misye di konsa li menm, podyab li, li pa vin rete la nan peyi Meksik, se Etazini l vle ale, se la manman n ye, se la papa l ye, se la tout fanmi n ye nan peyi Ozetazini li vle ale. Enben, se dèyè rezon sa a ke yo kenbe Ayisyen yo fèm nan vil Tapachula, paske peyi Meksiken yo gran, yo kapab pou yo libere yo ak dokiman nan men yo a, pou yo kapab lib pou yo fè sa yo gen pou yo fè a, pou yo kite vil la. Enben, se konsa nou te pote kèlke enfòmasyon pou ou. Toujou rete branche sou chanèl sa. Abòne, like, pataje, epi tout sa k ap pase de koze imigran nou yo, de tout notis k ap fèt yo, n ap pote yo ba ou nan yon bon ti chèz pou w kapab gen pi bon enfòmasyon yo. E konsa tou n ap fè w viv bon imaj e Ayisyen sa yo nan vil Tapachula. Babay tout moun, n ap wè yon lòt fwa ankò.